Mwen di w bonswa, m ap salye ou menm ki pral gade ti videyo sa. Non pa m se Nadège Guillaume, m ap viv Miami, Florida. Mwen fè chanèl la se pou m sipòte timoun Ayiti, se pou m travay avèk timoun Ayiti yo. Videyo sa ou pral gade la, se timoun mwen kòmanse genyen ki pral travay sou chanèl la pou yo kapab reyalize rèv yo yon jou. Nou mande sipò w, nou pa mande lajan, nou pa mande anyen pou nou kapab sipòte yo pou nou avanse. N ap just mande w abòne avèk chanèl la, pataje ti videyo pou yo, paske yo genyen pou y al sòti feyton. E timoun sa yo pral gen bèl feyton, timoun sa yo pral jwenn sipò pou yo kapab fè bon travay, kote demen si yo kapab renmen yo. Ok, ba yo sipò, ede yo avanse. Enjoy ti videyo yo, like yo, pataje. Ok, pote koreksyon pou yo nan sa yo sipoze fè, dakò? Ede m pou travay la, yon sèl bagay m ap mande nou. Si nou konnen se nan ede jèn, nan ankadre jèn Ayiti kapab pran yon souf, abòne avèk chanèl la. Se konsa nou kapab chanje peyi a. Dakò? Ankouraje nou, abòne avèk chanèl la. Se sèl fason ou kapab ede nou. Se sèl fason sa nou mande w ede nou avanse. Dakò? Chanèl la, se pou m travay avèk timoun Ayiti yo. Mwen gen yon kantite deja. Mwen kòmanse travay ansanm avè yo. Si ou ta vle nou pran plis toujou, pou chanèl la vin pi gran, abòne, ankouraje nou. Mèsi. T ap plede rate gòl menn. Ou pa t ap bat mwen non apa. Ekip mwen an. Bon, m gen bon gadyen, m gen bon defans. Ki, men, ekip mwen pa t ap domine w? Ke te domine. Bon, ekip mwen ap tèlman domine w, baz. Foutbòl la pa gen sa, ekip ki bat la, zanmi. Ou kwè yon patnè m ki t ap plede rate vye gòl menn, ki fè nou fè la. Ah, pran ti monchè, bon, e mwen, bon, si lòt patnè a pa t ap rate gòl. Talè pa pran w. E, oh. Pa de sa, e pa Kevin G pa pale. Se genyen kèk pwoblèm, men nou grangou, men. Yo, Kevin G, sa w genyen, men? Se, non, m ka grangou, mèsi. Ou pa grangou, sa w genyen? Ou rete konsa. N ap mande m pou m di nou, men. Sa w genyen? Ak kiyès k ap di nou di? Se yon ti fanm ke m genyen. Manzè Ou pa nan fanm isi, randevou. Ah, kite m ba w non. Manzè ban m randevou, m al kote l. Mwen menm, kòm bon flannè, m achte ti flè, m bay sa yo. Pou m al fè kè l kontan, bay sa yo. Epi? Epi, devine kisa manzè, kisa m wè manzè fè. Ou jwenn yon lòt blòdè. M wè manzè k ap anbwase yon lòt fi parèy li. Li fè l konnen l pa gen santiman pou gason vre. Hey! Bon, a yon fanm parèy li, bon, men mo bon pa pran nan frekansite li. Epi yo fasil, yo sou bout. Konnen w pa konnen yo. Se pa sa tèlman domine men. Kòman jan gason dous pou yon fi gen feeling pou fi parèy li. Ah, men, e santiman ye, frè m. Sa e santiman li ye. Sa e nan fim konn wè bagay sa yo man. Ah, monchè, oh. Nan e lavi a, frè m. Konsa. Se bon, hein. Oh, kat patnè m yo. Oh, sa gen la. Mesye, sa k ap fèt? Poze. Sa gen la, frè. Mesye, pa mare kontwòl nou nan game nan Ah, ou menm nou mare kontwòl, monchè. Wa, ou fèk sot andeyò, ou Ah, bon, mesye, nou konnen sa, mesye, nou konnen m pa nèg isit, mesye, se nou ki pran m Ah, men, ansanm avèk mwen. bon, ou sot andeyò, ou vini jwenn nou nan vil la. E nou ki mèt vil la, ou Non, men se pa vle, se nou pou al tcheke, mesye, biznis sa m fè, mesye. W ap tcheke nou, epi n ap vire avè w. Ou ret lakay ou, sa vle di ke n ap tcheke w pandan w fèk sot andeyò. Ah, men ok, ok, mesye, ann pale nan lòt dosye. Ki dosye sa? Mesye, kòman medam nan zòn sa yo ye? On flannè ye. Mesye, lè m bò lakay mwen, mesye, gade, se krèy m fè, wi. Krèy w fè. Krèy m fè, bay. Bon gentleman nan m ye. Bò isi a, gade, wè, w ap si tèlman kriye. Ou gen krèy? W ap fè, w ap fè. Mesye, sa vle di yo easy. Bon, m ap di w. Mesye, nou gen pa pale. Mesye, yo fasil. A ti koulè w la. W ap fè krèy avèk medam. Pale pou Bon, wè si nou gade, wè si nou pou bab sa yo ankò, wè. Pale pou pa pale, baz. Mwen mennen bouch anpil. Mesye, mesye. Piga se devan n ap mete m non, mesye. Mete w devan, bon, e nèg zòn nan n ye, nou pa ta di w nèg zòn nan. Men, mesye, pa gen pwoblèm, mesye. Pa gen pwoblèm. N ap swiv. N ap tann, gon ti grenn ki toujou pase la, wè dèyè lakay li a nou chita la. Gon ti grenn ki toujou pase la, n ap swiv, depi nou wè l, n ap rele l. N ap rele l. Men. Vwala! Men fanm nan. Men, men, wè, wè, e li bèl sou mwen. Mesye, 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 Cheri. Ey, bèl ti bebe. Bèl bote. Choupi. Cheri, m Bèl bote. Sa ki la? Mesye, mesye, mwen ale, dakò? Ou ale? Mesye, sa fè. Bon, lè. Bon, lè, bon, lè, bon, lè. Non, non, non. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, non, ok, bon, ok. Li bezwen fanm. Jan ti vini vit sa sou moun. Bon, kot manman li pran bon, l ap kase dan bon. Ale, mesye. Bonsoir. Salut. Kòman ou ye? M anfòm, wi. Waw, nouvo sitati, hein? Oh, oh. Sa e kesyon pou m poze w, jenòm? Wi, cheri, m fèk sot Kanada, m vin pase vakans avèk grann mwen. Ah bon? M pa ba w manti, cheri. M sèlman ap vin lòt bò a la kè m pran palpite. M pa konn sa k fè sa, cheri. Gade w palpitasyon? Wi, m pa ba w manti, cheri. Sa k fè w bèl konsa? Cheri, m pa ba w manti. M gen yon lanmou karavàn nan kè m pou ou. Oh! Wi. M pa konnen. M ka pran solèy la, m pran dlo a. M pran tout sa ki alimante linivè la cheri. Pou m kapab demontre w kòman m renmen w chouchou. Kote w ap met lanmou sa? Bon, lanmou sa cheri, m ap mete l anndan kè w chouchou. Si m byen konprann la, sa se w lanmou Jovenel ou gen pou mwen? Woy cheri, pa rive jis la cheri. Piga w jwe avèk mo yo non chouchou. Oh! Pa jwe avèk mo yo cheri. Ki radiyès sa? Hey, ou voye, voye, voye. Ou pa vin chèche sa ankò non cheri. Pa fè m sa non, depi nou sot andeyò nou toujou sou moun. Gad lè ti gason mesye. Eklere. Gade sa wi menn. Se yon diri 10 sou 10. Oh oh. Se sa nèg yo te di m la. Ou kwè nèg yo te di m bagay yo fasil, tout bagay easy man. Nèg yo vin fè, nèg yo vin fè m pran gwosè wont sa la. Waw! Que je dois faire? Bon, m pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bon, tankou ti dam sa li menm. Li te rankontre avèk Jovenel. Pou, èske lè Jovenel ki di m te fè menm klas ansanm avèk li? Waw, se Jovenel ki di l. M cho vre wi.